Tounen chen an ale. M ap fè w vini. Ann ale, ann ale. Ou kwè w ap fè m vini? Cheri, m kwè nan ou, wi. Bon, bon, m ap kite zen an, ann ale. Non, m ap antre avè yo. Ou wè menm bay pye m sèvi. Byen ranje bay pye m pou mwen. Ranje sandal la mwen. Sa w te bezwen, mòso bon wi, ya. Kèt. Wikèn mwen kòmanse la, wi. Wikèn mwen kòmanse la. Ti bagay sa mwen bwè la, mwen prèske fini. M pa byen kòb ankò la non. Tèlman moun sa yo raz wi papa. Yo gon mòd patnè dèske yo menm k ap voye ti pay monnen pou ou. Epi w ap veye bwè w. Ala si m t ap travay, m te gen kòb mwen nan pòch mwen m ap travay, èske yo te ka nan veye bwè m? Moun la èske wè lè w bezwen yon bagay li t voye l la, epi w ap fè makak. Tèlman renmen moun sa yo wi. Mwen pa tann dat la menn, moun nan di l ap voye yon ti kòb ban m, menm si l te voye 20 dola l t ap itil mwen papa. Wikèn mwen kòmanse la. Ti bagay sa la. Kounye a yon moun a konnen a wè jan m ye la papa. Yo pa pale lan afè m menn. Moun pa konn afè m. Ou konprann? Sa moun sa ap fè yo? Pa posib m pa ta simen kòm biyè. Sa fè lafyèv menm. Demwazèl, koute. Ba l silvouplè. Sa va? Wi. Bon, mwen se Black G, e ou menm? M pa konprann. Mwen se Founa wi. Founa, m pap ba w manti, depi lè m bò isi a, m pa janm wè yon bèl moun tankou w pase bò isi a. Serye wi. Ki bò w te bò isi a, Founa? Ah, menm kote m rete bò isi a ou konnen tou? Oh, si w enterese m cheri, menm ka, fòk ka ou ta enterese m tou. Paske si w enterese m ka ou pa enterese m, kòmsi w pa t enterese m wi. Ou pa kwè sa? Paske w enterese a vle di pou m moutre w kay mwen? Poukisa menm? Atansyon, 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 m pa konn kote l sot dekwase boutèy. Li vin nan chanm mwen, la li chita. Poukisa w fè bagay stipidite sa la ou menm? Kote w sot dekwase boutèy sa la tou ou menm? Ki boutèy m sot dekwase sa? E ou konnen chanm sa pou kiyès li ye? E plas ou? Ou pa fè l pran m? E èske se plas ou? Lè w konn dò kouche nan chanm mwen sa m konn di w. Mwen menm, m pa rann ou sèvis sa. Ou ka lage bèt sou kabann nan ou vin kouche. Kote w soti, kote w sot dekrase boutèy la. Ou pa t ka tou pase nan chanm ou, ou antre w kouche? Epi tou, a ki moun, a ki moun ou pèmèt w ap pale konsa? Fò m konn sa la cheri, paske se alèd de kay la k ap fè n wè w, epi si nou ka pale bagay, se pou n ta zanmi tou pou n zanmi. Ou pa kwè sa, Founa? Pou m zanmi? E moun ki chita sou ban lekòl avè m, pou m zanmi l? Oh! Sa vle di, mwen m t ap fè vi m lekòl mwen menm? M pa konnen, m pa konnen, Gade m byen m pa konn tou avanse ban m chita, m pa konnen. Ah, sa vle di, nan laj mwen ye la, ou te vle m te lekòl toujou? Sa vle di e vi m t ap fè lekòl, pa klas m t ap fè? Ou ka granmoun w al lekòl, ou pa konn sa? Men m tèmine deja cheri. M tèmine deja. Sa yon avoka w ap pale la? Sa di ou tèmine lekòl, sa vle di e metye a ou pa konn la? Ou kanpe la epi pase. Cheri gade m byen pou w wè si w wè m sanble yon moun ki p ap travay. Ou e pa ap travay vre. Sa e biwo w la oubyen klinik ou an m pa konnen oubyen shop ou an. E weekend li ye cheri. Depi se weekend, ou sipoze poze w pou w ap, yeah, ou wè sa m vle di w lan? Se, ah monchè, tout bagay sa ou pa bezwen pale, twòp pale anpil. Gade, se konnen sa vrèman enpòtan si m ta konn kay ou isi a. Ou konn kay mwen? Mwen, m wè kay ou gade a la, nimewo 4 la. Se lakay mwen. Sa e biznis pa w, m pa bezwen konn lakay ou non. Cheri, m di w se lakay mwen la. Lakay ou ki la, a m te di lakay ou. Epi tou, e pa paske prensip moun lakay mwen renmen, se pa pou moun lakay mwen non ke m te gentan veye bon mwen. Paske manman m toujou di m konsa, lè moun nan pale avè m pa meprize l. Paske lè m, li di m pa meprize l. M kanpe m pale avè w men yonn ap di la, yonn pa enterese m. Lè fini gade m byen pou wè si w pa wè se yon timoun mwen ye. Nan laj ou, timoun mwen ye, enben e paran m ki te fè m tande paske paran m te toujou di konsa, pa meprize moun, enben mwen m pa ka tande. Eleman gen, eleman konn bout nou wi. Ki eleman sa rele ankò? Yon sèten eleman, li konn bout nou, li pa konn si n timoun, si n granmoun. Kounye a la, gade, gade pil dèyè l, timoun li ye. Ok, pa gen pwoblèm. Tout sa e bagay manbo sa toujou. Èske m te ka nan radòt sa? M pa t ap janm ka nan radòt sa menm. Oh, mesye, bagay la ban m pwoblèm, mesye. Kèèt! Sa ban m pwoblèm menn. Sa ban m pwoblèm menn. Ti mesye yo pa ta fè m sa menn. M depanse tout kòb sa menn. Nan kot yon vye manbo menn. Gade ki yon fi an. Fi a pa yon bon moun vre non papa. Depi m kwaze l nan zòn nan patnè bon mwen menm l ap mele avè m. Mele avè m vre menn. Ti sa pa lèd non bèl timoun li ye menn. Dat m ap tann li la, la pa janm vini. Tèlman distrè nan lari mwen de Liline sa. Se ti feyton sa anfòm wi. Ah. Sinyale patnè m vin fè yo gade l. L kòmanse debòde. Si pa t janm konn ti feyton sa non la rive de Liline man. Se ala traka mesye. Depi maten m chita la, m poko manje, m pa gon goud, m pa konn kisa m pral fè. E pa gon, kilè bò isi a la, kilè bò isi a vin fè m pa gon moun nan zòn nan menm. Bonsoir. Bonsoir monsieur. Oh dat sa pou mwen diw bonswa pou pè reponn ou bonswa. Bon ou dim bonswa m kapab fòm vire poum gade kiyès ki dim bonswa anvan m reponn mesye. Alon ti feyton mesye ah ah. M twouve ou manke yon bagay men. Parèt sou mwen konsa, eleman, eleman. An fò vire, e bon bagay ou di a. Ou pa konn kiyès k ap pale avè w la? M pa konnen non. Ban m di w byen ke non pa m yo rele m le menm. Ban m di w mesye, non pa m yo rele m Chinaydine. Chinaydine, ou poko janm pase nan yon kabare? Nan ki kabare l ye la? Kòman sa? Kisa w twouve m manke? Ou pa wè menm ki manke yon pakèt bagay la? Si m konprann, mwen k kanpe la m ap distrè m nan yon ti feyton la, mwen k manke yon pakèt bagay? Yo, ou pa rekonèt mwen menm? Sa m bezwen rekonèt ou frè m? E mwen menm wi, avan yè m wè ou te kenbe madanm mwen, m t ap swiv ou pandan nenpòt 15 minit tankou se yon moun ou te anvi kidnape a. M pa konprann, kisa w t ap di avè l frè m? Èske ou pa pale a madanm ou? Kòm m pa twò konn sa w ap di a men ban m di w yon grenn bagay, m se yon gason. Si madanm ou genyen an, li se yon fanm ki bèl ou renmen l, m panse fòk lòt gason pale avè l. Ou manke yon bagay wi, jan m te di w talè a. Ou poko janm konn a kiyès ou annafè la? M panse, menm ke Ayiti pa gen jistis men pa fè nenpòt moun menas. Jistis? Enben, pa, enben, ou panse gen jistis nan peyi a? Vin met jistis nan afè w non, w ap konn jòj. Antouka, jan w prale la, w ap agrave bagay yo. Si m te gen entansyon pran madanm ou, w ap ban m plis bò la pou m pran l. Kabare lè yo kouvri manje, bagay, konsa m la w ap sèvi moun. Ou poko janm pase nan bagay sa? M menm pa kwè kounye a e nan kesyon de kabare nou ye la. E nan lari m ye, ou nan lari. Non, ou nan lari, men lè w pa nan lari, ou pa konn kisa k ka pa, ou pa konn ki tout bagay ki ka rive w. Non, m pa gen pwoblèm a moun. M pa nan kont a moun. Lè m chita la, lè m salye w la, ou pa konnen sa k pou di w si pa gon bagay ki ta pral rive w devan la. E ke m ta pral fò tou. M pa panse ak sa w di a non. Ban m di w byen. Ou wè bò isi a la? Ou wè bò isi a? Wi, se bò isi a m abite. Nan ki blòk ou abite bò isi a la? Non, mesye, pa gen tout kesyon sa yo pou poze. Non, si se pou reponn, m ka fè w reponn jan pou reponn nan chè. Talè, talè, fè w kanpe. A poze m, mesye. A mesye, oh, pa manyen m, chèf mwen la, non, ou konnen, pa manyen m. M ap pale avè w. A misye sa gade m la fanmi. Yo, e sa k pase w menm? M ap pale a madanm mwen menm sa. Madanm ou, kote ou gen, kote madanm. figi m, mesye. Oh, pa fè m sa, mesye. Ban m wè byen. Kote w ta pral la? M pral nan wout mwen. Dam nan di l pa madanm ou. Bay nèg bay fon ti. Yo, yo, pa manyen m. Pa manyen m. Ban m di w bagay. Pa lonje dwèt ou nan figi m. E pa lakay m kite w? Èske se pa nan kay m kite w? Madanm, m ap rele m. Wè ou menm, yo konnen w nan zòn nan. Nan kisa yo konnen m nan? Dam nan pa konnen w, zanmi, dam nan pa konnen w. Mande l pou wè. Figi di a, mande l pou wè. Ba ou li ye, madanm. Non, m pa konnen l. Anmwey! Anmwey! Fèmen bouch ou. Fèmen bouch ou. E, oh. M pa kwè! Vini! Vini! Vini non, vini! Ok, tande. Sa k gen la? Vini! Ok. Ok, tande. Anmwey! Anmwey! Ou mennen m Anmwey! Ou mennen m pou vin ban m kou, pou vin ban m kou. Bon, m tounen nan wout mwen. Madanm, fè wout ou. Ou nan wout ou. E lòt la prale. E lòt la prale. Vini, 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 vini! E lòt la prale. Fanm ta vini! Ah, ou son moun fou yo menm. M fou! M fou! M recho tout bagay nan zyèl poul! Vini pou wè! Vini pou wè zyèl poul! Vini! N ap vyole moun nan zòn nan, n ap fè kadejake, n ap kadejake moun nan zòn nan, m pa konn jan nou ye a, m pa konnen zyèl mouda. Vini! Wi! Madanm ou anvi kouri l ale kite w. Kiyès sa? Ti bagay, tande wè m di sa. M t ap fann tèt li pou la wi cheri. Bon kote frekan wi misye. Frekan, nèg sa wè la se nèg li pran konn m kole dèyè mwen bò. Li pa konn fi, li pa konn fi, li pa konn gason. Konsa w di? Li ka vyole w, li ka dejake w, li tout la, li met w atè de pat. Frekan, w ap konnen. M pa rekonèt misye non. W ap konnen l pita lè l fin vyole w epi l mete w atè. Non l p ap gentan jwenn mwen. Non l p ap gentan jwenn mwen. L p ap gentan jwenn mwen. M al fè wout mwen. Li p ap gentan jwenn mwen. Mwen wè jan m wè bagay la ye la, m p ap rete non, m p ap fè wout la ankò non, m pa pral ankò, m retounen lakay mwen. Ou sa pa wout pou fè, zòn sa e zòn zèl poul, zèl kodin, e pa wout pou ap pase ladann madanm. Epi pwochèn fwa w ap peye m wi, lè m fin retire w anba vyòl kadejake sa yo, w ap ban m lajan wi madanm. Ay mache tou grangou sou moun, bann zèl mouda, zèl poul, pa nan rans mwen menm. Wouy! Zèl poul wololoy! Se pa nan kadejake a m fè, ban m tounen tou. Oh oh! E la l te fè e la. Sa w di la, madanm pa m nan menm ou anvi pran? Madanm mwen anvi pran? Bon gad sa misye gen lap kraze kòl konsa. Madanm mwen anvi pran? Mezanmi, ou konn sak pase? Ou wè jan m kanpe kè kalm men wap kraze kòw konsa. Map kraze kò m? Enben wap gentan konnen. Enben w annafè avè m tande frè. M tou di w sa jodi a. Gade figi m byen. Zanmi chonje m di w ou pa fè nenpòt moun menas. Gade figi m byen m di w. Sitou, ou gon bèl fanm. Men sanble si l bò kote nou, l ap pi anfòm. Nan madanm nèg ou wè. Kòman kòman w rele? M pa Ou pa gen tout kesyon sa pou poze m menm. Kòman m rele? M poze w kesyon paske ou vini, ou pèdi wòl ou. M pa pèdi wòl mwen, e ou menm menm te kwaze w ki kenbe madanm mwen. E kidnape w te anvi kidnape l di m non. Kòm kidnapin an alamòd nan moman an la. Ou pa t rele lapolis. Ebyen sa m ap fè a pito se lapolis m te rele tande frè m. Ebyen. Kè kal, jan m ye a m ap ret tann ou. Ebyen pa gen pwoblèm. Veye zòm la! Ansanm! Veye zòm la! Veye zòm la! Zòm la! Oh oh! Vini. Manman w. Se manmi w Liline. Wi manmi w cheri. Sa k pase cheri? Sa va e ou menm? Ou la lontan? Wi. Vrèman? Poukisa diskisyon sa m tande w pil pale anpil. Ah e pa anyen cheri, e pa misye ki prete machin mwen menm ou konn machin nan. Misye prete machin mwen, machin nan an pàn, kounya misye soti pou l bat mwen met sou li. poutèt sa l ap fè w menas lan? M di pa konn anba kiyès li pran la non. Oubyen tou, se pa pou sa nou fè diskisyon an la? Pou sa, cheri. Pou sa m tande la? M di misye fò l ranje machin mwen, mwen wè depi avan ou pa wè machin nan nan men m. Cheri, ou kwè nan sa w di a? M konn abitye ba w manti, bebe? Baby, ou pa konn ban m manti! Men jan mesye sa pale la. Ki pwoblèm ou panse m ka gen? Ki pwoblèm ou panse m ka gen a moun avèk yon moun? Ki pwoblèm? Mwen menm m konn gen kont a moun, ou pa vin jwenn mwen gad jan w vin jwenn mwen kanpe. Ou tèlman. Waw. Men si m konprann la ou gen lòt bagay nan entansyon ou panse. M pa gen anyen cheri, m pa gen. m panse m ap twonpe w. Sa k pou di? M mache avè w? Manmi, Liline. Gad pitit fi m nan! Vin cheri. Ou vini m pa konnen. Pitit fi m cheri, Lynn. Depi kilè w vini? M gen 3 jou depi m vini. 3 jou? Wi ma fille. M pa konn sa. Wi cheri m. Ou pa t al lakay lan? Wi m te kay kouzin ou. Men l pa di m sa. Bon, pa grav. M wè w. Ou bèl. Waw! Ah Liline chérie, ma fille. Ou te manke m. Mwen menm tou, ou te vrèman manke m ma fifi. Kote w prale? Se ou m vin chèche. Non, m ap pale de pou kounya. Pase m ap pase m wè w cheri. Lakay mwen kounya w prale, m vin chèche w. Soti m t ap soti wi. Non ma fille. Tounen avèk manmi. M bezwen w cheri. Sa k gen menm piti? Poze menn. Ou mèt soti nan solèy la papa. Vin chita la. Oh solèy la ap touye m la vre papa. Bon m poze m la menn. Chè. Sa k gen menm? Oh la chita sou yon tab, tab la pwès menn. Dakò. Ok cheri. Mèsi pou isit la. Yo, m fèk parèt la monchè. Wè m fèk chita la menn. M ka apèn gon 2 minit. Yo, moun yo poko vini, vin, vin, vin sè, vin pale avè m menn. Rele moun pou n pou vin la menn. Yo! Skens, Skens, kisa Kens? Kens Paradise. Ok, ok gason. Yo, bèl ti bagay. Paradi papa, wi, bèl paradi frè. Bagay nòmal. Avè m vin la, dènyèman m vin la papa, m panse nan syèl m prale. Ebyen, ou pale de paradi frè. Chè, sa k pase menm, men, ti prestij yo genlè byen glase isi a wi. Chè, e pa m ap pran la epi m di. Ou pa janm rele m ou di m sa men dan gen pa, non men sa vle di ou pran m, yo, ou pa dwe fè sa non papa. Monchè, se konn sa k pase papa menm. Sa k pase, sa k pase? Vin la menn, vin la papa menn. Yo. Ou pa janm montre m t ap kontan sou ou la. Non, ban m di w menn. M pa kòmsi fè ide pou m te ba w. Sa w konnen ki pase? Ou te panse se ou t konn bèl kote. Non, ban m non, si bon monchè. Ken's Paradise li ye, Ken's Paradise gade non. Yo, èske w konn sa k pase papa menm? Monchè m vin la papa. M pase yon ti tan la menn. Se tèlman kòmsi bagay yo anpil menn. Lakay mwen papa menn. M pa ka rete lòt bò ankò menn. M oblije vin la, m vin nan paradi an la menn. Vin pase yon ti tan menn. Liline chérie, m vin la pou n chita pou nou pale. M bezwen konnen sa k te pase a, èske se verite? Bon, m pa konn sa w te tande. Se ou menm ki pou di m sa w te tande epi m ba w repons. Ebyen cheri, se ou pou ban m verite. Li nan bouch ou wi, m ap pran verite a la. Bon, ok. Men sa ki te pase. Mwen te monte Fò Jak avèk Quincy a epi Djeke. Pandan ke nou te rive, Quincy a te chita avèk mari li, li t ap pale. Epi mwen te sòti, te pwofite ap fè yon ti mache. Pandan ke mwen t ap pase epi te gen yon mesye ki te kanpe m, epi li te di m konsa, e pa nan blòk mwen m ap pase, e m pa gen dwa fè bri. Epi tou pou m pa di bonswa. Se sa k fè bòdè menn, m te bliye ba w. Ou vin nan paradi? Daprè ou menm, e sèl ou menm konn kòmsi panse se paradi a e sèl pou l fèt? Ou panse m pa t ap. E ba w vini menn. Ou pa t non. Bon, avantaj, ou gen nimewo telefòn, gad jan m kage la. Nan paradi an la. Èske ou te janm rele m pou te di m ann vin pran yon ti plezi la? Jamè. Ou fè bagay ou pou kò w. Pa gen pwoblèm. Yo, avantaj ou genyen la bon, ou konn paradi an. Tande m konn paradi a se vre, men èske w di m gen paradi la? Mwen m te konn paradi m pou kò m. M vini, m pa t janm panse si m t ap jwenn ou la. Sa di kòm nou pa renmen, apre sa, sa k pase menm? Kòman madanm ou ye menm? Epi m te pwofite, m te di li eskize m, piske m te wè se yon pil raje, m pa t konn si lòt bò a te gen blòk. M te di oke, sa ap pwodui ankò. Nan menm moman an, m te rete men nan kòlèt mwen, epi li te voye mwen anba raje a pou l te kapab tou pwofite fè sa l t ap fè a. Aprè, se yon zanmi m ki te vin dèyè mwen anba raje a. M te dekonpoze tou sa paske l te ban m anpil kou. Men sa k te rive w vrèman Ririne? Quincy te di m konsa, se lajan pou kèk gason manje, si se yon sèl ke l ban mwen, li ta sipoze ban m plis toujou. Bon, sa l te di m, m eseye padone l, paske m wè l tankou yon moun ki fòl, ki pa konn sa l ap di. Bon m eseye konprann li, m panse ke si m te gen yon ti sè oubyen m te gen pitit pou m ta sousye de li, a quoi ça sert? Ou panse se byen pa m pou al sansib? M gen enpresyon ke Queen sa pa menm sansib de pou menm mari l. Li plis konsantre l nan fè jalouzi. Ki p ap menm mennen n okenn kote. Bon, se konsa sa te pase. Vrèman, avan m di w sa pitit mwen, sa m pral di w lan, m mande w ekskiz, mil ekskiz. Men se pa fòt mwen. Konnen m te arive vwayaje, m te al fè plas pou ou. M pa kwè ke w responsab ki sa k pase non, se M pa konn sa k fè l rive m, men m pa kwè w responsab. Se rantre m rantre vin chèche w, dezòmè ou p ap rete Ayiti ankò. Quoi? Ou seryez manmi? Wi cheri, sa m di w lan ou mèt kwè nan li. Mesye nou mèt pran bwat la banm sim nan nou silvouplè Men tèt mwen mesye yo gaye wi Bondye fè nou Sa m pral fè la kounya menm yon moun ou pa wè kap pase ou ta mande yon minit pou rele lakay ou sa m pral fè la. Yo sak pase menm? M pa e bon mwen ou fè m kanpe, ou fè m kanpe la m te gen pou m sòti mèt la ou fè ou fè m kanpe la ou pran m pou vòlè menm. Depi depi yon semèn m ba w m ba w kisa? E machin ou ou pa pote l ban mwen? Non m kanpe la m ap retann ou kounya papa. Oh oh Pa pèmèt ou. Se pa kesyon de kwè manmi, m jis pako deside pou m pati. Ou pako deside pou pati? Sa w ap fè? Ki enterè w ap jwenn Ayiti? Pa gen enterè, dayè ou wè kisa k sot pase w. M oblije retire w nan sitiyasyon sa a. M pa konprann ou. Nan ka sa a, se ou menm k ap deside oubyen mwen menm? Manmi, te gon epòk ou te deside pou mwen, men sa k te pase, kadejak yo te fè sou mwen. Kounye a m panse m ka deside pou tèt mwen tou. Men, bliye le passé, ma fille! Ou ka konprann mwen! Bliye le passé? Pa pito bagay yo te fasil konsa, manmi. Pi jèn gason sa k ap fè kadejak sou jèn fi an. E ankò mwen m s on viktim nan de yo? Non, m pa ka bliye sa. Nan ka sa a, di m non. Se mwen k ap mache sou lòd ou oubyen ou menm k ap mache sou lòd mwen? Jiskaprezan, pa gen youn k ap mache sou lòd lòt. Dayè, m pa lakay ou la prezan. M jis pase wè w. Ou te, kòm ou te kwaze m nan lari a, ou te fè m vini pou nou pale. Nou pale, m esplike w. M panse w konprann. M pral chanje pou m pral sòti. C'est tout pour aujourd'hui. Merci manmi. Kòman Liline pale avè m la? E pa Liline chanje avèk mwen? Men se kote m te kite l la wi ki fè l chanje konsa. Pitit mwen an pa t konsa, li pa t on moun konsa. Kèèt! Nan ka sa a, se desizyon pa m nan wi pou pase. Mesye!